Mwen te pwomèt nan tout mwa sa, m ap pale de patrimwàn. Chose dite, chose faite. Nan dènye emisyon sa, mwen vin reponn yon kesyon yon fanatik ki mande m, èske yon patrimwàn, une fois ke l enskri sou lis UNESCO a, otreman di sou lis patrimwàn de limanite, èske li ka deklase ou di mwens èske li ka retire? Se kesyon an sa. Anvan nou wè èske yon patrimwàn ka retire sou lis patrimwàn UNESCO a, ann gade kòman pwosesis klasman ye avan. Pou yon patrimwàn arive enskri sou lis patrimwàn de limanite, li sibi yon pwosesis. Lè m pale de pwosesis, sa vle di leta peyi a, sa vle di peyi ki gen patrimwàn nan, li idantifye patrimwàn nan, li gade èske patrimwàn sa efektivman respekte les critères de l'UNESCO, epi li konstitye yon dosye. Dosye l konstitye a se pou l ka soumèt kandidati li ofisyèlman. Se menm jan avèk konpa ke nou te pale nan dènye emisyon an, nou te di ke Leta ayisyen li depoze ofisyèlman kandidati li pou ke konpa ka vin enskri sou lis patrimwàn kiltirèl imateryèl de limanite. Se yon kandidati ki te soumèt an 2023 e ki pral analize an desanm 2024. Kounye a, lè Leta kounye a, Leta peyi a fin soumèt kandidati la, Komisyon UNESCO ki responsab kesyon patrimwàn mondyal, ki gen syèj sosyal li an Frans, komisyon an pral evalye kandidati sa pou l gade si li respekte a kritè elijibilite UNESCO a. E premye kritè ki ekstrèmeman enpòtan ke l dwe respekte, se kesyon valè inivèsèl eksepsyonèl. Pou n konprann byen sa k rele valè inivèsèl eksepsyonèl la, m ap pran egzanp de Pak Nasyonal Istorik Sitadèl Sans Souci Ramier a, yon patrimwàn mondyal ke n genyen. Li enskri an 1982. E m ap pran yon grenn moniman ladan ki se Sitadèl Laferrière. Sitadèl Laferrière se pi gwo, ou di mwens pi gran enfrastrikti de defans militè nan tout rejyon Karayib la ki konstwi nan epòk kontanporèn nan pa dè zansyen esklav nan optik pou yo te kapab defann oubyen sovgade endepandans peyi a. La gen yon valè eksepsyonèl, inivèsèl dèyè l. Ok. Kounye a, lè komisyon an fin fè evalyasyon an, sa ka rive efektivman yo enskri l sou lis patrimwàn kiltirèl lan. Sa ka rive tou, yo pa enskri l. Men gen 3 posiblite. Premye posiblite a se enskri, dezyèm posiblite a se pa enskri, twazyèm posiblite a se enskri men se yon enskripsyon pasyèl. Lè m pale de enskripsyon pasyèl, ann di ke patrimwàn sa respekte efektivman valè eksepsyonèl inivèsèl la, men ki pa respekte kesyon entegrite a. Lè m di entegrite, sa vle di se yon patrimwàn k ap degrade, etsetera. Enben, komisyon an ka fè de rekòmandasyon pou di efektivman ou respekte tèl kritè, men nou ta renmen gen yon travay de restorasyon ki fèt avan ou enskri totalman sou lis la. Enben, Leta peyi a pran an kont rekòmandasyon komisyon an, epi kounye a la, si se yon travay de restorasyon, yo fè travay de restorasyon an, une fois terminé, byen sa ap enskri sou lis patrimwàn de limanite. Ann di wi. Ann di si byen sa vin pa respekte kritè ki te pèmèt li te enskri. Ebyen, l ap ka retire. Men se pa yon bagay ki fèt fasil. Depi konvansyon relativ a la pwoteksyon de patrimwàn ke yon ansanm de leta te siyen le 16 novanm 1972, gen sèlman 2 patrimwàn ki arive retire totalman sou lis UNESCO a. Premye patrimwàn nan m vle pale de sanktyè Dorix Arab, ki twouve l a Oman. E dezyèm patrimwàn nan, se la vallée de l'Elbe, ki twouve an Almay, pli presizeman nan yon vil ki rele Dresde. Poukisa patrimwàn sa retire totalman sou lis patrimwàn de limanite? Se paske Leta santral peyi a chwazi konstwi yon pon woutye de 4 vwa e komisyon UNESCO a estime pon sa denatire patrimwàn nan. Li valab tou pou yon patrimwàn tankou Pak Nasyonal Istorik Sitadèl Sans Souci Ramyè. Ann ta di ke si n ap koupe pye bwa, si patrimwàn nan ap degrade, gen posiblite pou patrimwàn sa a swa retire totalman oubyen retire pasyèlman sou lis patrimwàn de limanite. Se nan sans sa li enpòtan pou n pwoteje, pou n sovgade patrimwàn yo, pou li ka toujou rete sou lis patrimwàn de limanite. Mwen te kontan avè n e se te yon plezi pou mwen pou m te pale de patrimwàn diran tout mwa sa. M espere nan mwa k ap vin la, n ap pale sèlman de dwa dotè. Yon lòt sijè ankò ke m estime ki ekstrèmeman enteresan. Mèsi tout moun. Si n renmen emisyon an, se toujou menm fòmil lan, like, kòmante, pataje e abòne. Non pa m se Forestal Artial, le prince, le fils du roi. Au revoir.